M sot deyò a la, m sot jwenn m resevwa box, BoxyCharm nan. Sa fè 3 mwa ke mwen abòne avèk yo. Pou yo voye makeup pou mwen paske m pa vrèman konn achte makeup. Donk, m te panse se yon bon envestisman li ye pou m pran makeup la nan men yo. Donk, sa fè 3 mwa ke y ap plede voye eyeshadow mwen. Kounya m vin gen twòp eyeshadow. M pa bezwen l ankò. M ap fè yon open box avèk nou. Oh, m pa satisfè menm. Gade. Ay la. Cleaner mask. M ap cancel appointment. M ap cancel randevou a. Liquid eyeliner. I already have one. Oh, mascara. Mascara m te fini. Thanks God. Ay la li menm. Sophia Mabella's highlighter. And the last one, yon rejeniran pou zye. Anyen ankò. Li twò piti pou kòb mwen an. Wè. Bal cancel appointment. Bal cancel. And, kòman yo rele sa? Abònman. M pa satisfè se mwa sa. Mwa pase. 10K! Congratulations to me! Bonsoir tout moun, jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abone m yo. Videyo jodi a se pou m di cheers avèk chak grenn moun ki abone avèk 10 000 abone ke mwen genyen. M panse ke m ap parèt nwa anpil nan videyo sa paske limyè m kraze, m pa gen limyè. Yon sèl limyè m genyen. Pita pou m ale nan Walmart la oubyen m pa konnen pou m al chèche yon lòt limyè. M di nou mèsi pou sipò nou, mèsi pou 10 000 abone. Maten an lè m leve m wè m gen 10 000 abone, m tèlman kontan, m di konsa, fò m cheers avèk nou pou m di nou mèsi. Mèsi pou chak grenn nan nou ki pataje chanèl la. Mèsi pou chak grenn nan nou ki prezan. Mèsi pou chak grenn nan nou ki sipòte m. M pa t ap ka rive san nou. Malgre mwen pa konsistan, m pa poste toutan. Donk, m panse ane 2022 a, se youn nan objektif mwen pou mwen konsistan, pou mwen poste omwen 2 videyo pa semèn. Donk, m ap fè tout sa k posib, tout efò m pou m ka poste omwen 2 videyo pa semèn. Mèsi pou lanmou nou. Jodi a, nou fè kè m kontan. Lè m leve maten, m wè m gen 10 000 abone. I was like, oh my God, m gen 10 000 abone. Donk, li anpil pou mwen, paske pa, kòmsi anndan lakay mwen m gen 10 000 moun ki abone avè m, se kòmsi nou chak yon kote, nou abone avè m de manyè diferan. Donk, gen dwa gen yon 2 moun nan yon kay, 3 moun nan yon kay ki abone avè m. Donk, se pa anndan lakay mwen tout abone sa yo sòti. E mèsi pou nou chak ki ankouraje m. Mèsi pou nou chak ki ban m sipò nou. Mèsi pou nou chak ki sipòte m. Mèsi pou nou chak ki ban m temwanyaj pa nou. Paske se pa, m reyalize se pa sèl mwen ki nan sitiyasyon sa kote ke m pa vle pale de sa jodi a. Jodi a m vle vin di nou mèsi. E kouraj avèk chak grenn moun ki ap pote yon kwa, ki ap pote yon fado, ki nan moman difisil, e konnen ke yon jou w ap sòti nan enpas difisil sa nan lavi w, paske ou pa ka fè tout vi w ap pote yon kwa, yon lè fò w mete l atè kanmenm dans le nom de Jésus. M ap bwè ti chanpay pou m di nou mèsi. Jodi a nou mete yon souri sou lèv mwen, jodi a nou fè m kontan, m di m p ap kite jounen an fini san m pa filme yon videyo pou mwen pa di nou mèsi. Mèsi anpil guys e aswè a fòm byen fete. Aswè a fòm mwen de Fabrice. Paske m gen 10 000 abone. M p ap ka dòmi konsa. M p ap ka dòmi konsa. Fòm dòmi yon lòt jan. M di nou mèsi pou sipò nou. M renmen nou anpil. E m ap fè tout efò pou mwen poste pi souvan. Malgre pafwa m pa gen kouraj, kòmsi m pa anvi poste. Donk, chak grenn kòmantè ki monte, chak grenn sipò, malgre gen kòmantè ki, m ap toujou jwenn sa. Kòmantè kòmsi ki diferan de sa m te atann, ki diferan de atann. Men, sa va. Tout bagay ok, tout bagay ok. Jodi a, m kontan, donk, fò m pwofite chak grenn moman nan vi m. E sa m panse ke 2021 an aprann mwen. Piga m pran anyen pou aki, pou m pwofite de chak ti grenn segonn, chak grenn minit, chak grenn è ki pase. Si pou m kontan, se pou m kontan. Si m tris, se pou m tris. Donk, se pou m aprann montre emosyon m, kòmsi pou m pa kache emosyon m. Se sa 2022 a aprann mwen, pou m aprann montre emosyon m, kòmsi si mwen kontan pou m fè konnen m kontan, m tris pou m fè konnen ke m tris. Avan m te konn ap di m pa twò renmen montre emosyon m, si m kontan pou yon segonn, yes, m kontan pou yon segonn, m kontan pou 2 minit, yes, m kontan pou 2 minit, m tris tou, sa pa enpeche ke m montre m tris, m kriye, sa pa enpeche m montre ke m kriye, paske se kouran de lavi a, gen tout sa ladan l, fò m pran l, fò m viv li. Mèsi anpil, guys, mèsi pou sipò nou, m pa konn konbyen fwa m di nou mèsi, fò m di nou anpil mèsi, paske san nou m pa t ap fè l, san nou, kòmsi chak pale m pale, mwen esplike sa m viv, mwen esplike sa m santi, kòmsi mwen evakye tout pwoblèm mwen, malgre chak videyo m konn kriye, m konn bagay, donk mwen evakye m. Ban m ide de videyo nan kòmant, nan seksyon kòmantè la, fè m konnen ki sòt de videyo nou ta renmen wè. Anpil nan nou di m pa pataje videyo ki gen rapò avèk sa m te viv la. Donk, pafwa m ta esplike, m ta esplike, m ta esplike, m ta esplike. Nou mande m pou m stop, m ap eseye stop. E gen videyo m te filme avan de sa ki gen rapò avèk sa m te viv la. M anvi poste yo, m pa anvi poste yo, m pa konnen. Si n ap gade yo ak si nou p ap gade yo, paske m pa vle moun al joure m, ap di m poukisa pou m poste jan de videyo sa ankò, paske m gen 2 deja mwen te filme yo la, e m poko konn sa m fè avè yo, si m ap kenbe yo pou tèt pa m oubyen si m ap pataje yo avèk nou. Mèsi ankò. Jodi a, e mèsi sèlman m ta di. Jodi a m leve, tout moun wè kè m kontan. Yes, kè m kontan. Kè m kontan. M pa worry about demen si Dieu veut, m pa konnen demen si Dieu veut, si kè m ap kontan. Kòman sa ap ye, men pou jodi a kè m kontan, mwen enjoy jounen an, mwen viv jounen an, mwen pwofite de jounen an, m pa panse a anyen, m jis panse ke mwen gen timoun abone, mwen gen timoun abone, yeah. Mwen gen ekri Fabrice, m di sa l ap ban m kòm kado. 10 000 abone, ça se paye. Fò m touche. Fò Fabrice peye m. Fò l peye m. Congratulation nan pa sifi. Fò l peye m pou sa. Right? Fò l peye m. M di nou mèsi timoun, mèsi ankò. Se la ke mwen mete fen a videyo a. E m espere ke nou enjoy videyo a. Pa ezite abone, kòmante, pataje. Mwen di nou bye e a trè byento pou yon pwochèn videyo. Ankò, cheers e.